Bonjour, bonswa, sa pral depan de lè ou pral tande videyo a. Bienvenue sou Queen Nadège Channel. Jodi a nou pral pale w un peu, pa tout, paske nan relasyon gen anpil bagay. Enpòtans yon moun nan relasyon ansanm avèk ou. Li kapab yon zanmi, li kapab yon mari, li kapab yon madanm, e li kapab yon pitit, yon fanmi kèlkonk. On moun ki deside viv ansanm avèk ou. Gen moun ki renmen eksplwate moun nan tout faz lavi moun nan. Yon moun ki akonpanye w nan yon chemen, se pa yon moun pou eksplwate, se yon moun pou fè echanj dide, se yon moun pou pataje konesans, se yon moun pou pataje relasyon entim ou ansanm avèk li. Men se pa yon moun pou vin pot tout pwoblèm ou ba li. Ok? Lè w byen ansanm avèk yon moun, fòk ou limite yon seri de konvèsasyon. Tou sa w konnen ki ka fè moun nan fache, chèche konnen ki sa k ka fè moun nan fache dabò. Chèche konnen si w gen mari w nan kay, ou gen madanm ou nan kay, ki sa ki ka fè l fache. E menm pitit ou fè a, gen bagay ou ka fè, ou ka fè l fache. Pa bliye se san l gen menm jan avèk ou. Pa trete timoun nan nenpòt kòman. Pa trete mari w, madanm ou nenpòt kòman, yon frè, yon sè nenpòt kòman. Paske moun nan vle viv ansanm avèk ou. Paske moun nan ap sèvi, ap fonksyone ansanm avèk ou. Sa pa vle, ap byen fonksyone ansanm avèk ou. Sa pa vle di li dwe w anyen. Sa pa vle di pou trete l nenpòt kòman, pou di l sa k sot, nenpòt sa k soti nan bouch ou. Fò w trè pridan avèk sa w ap di, sa w ap fè yon moun ki bò kote w. Ou ka gen konbyen lajan chita nan yon kanè bank, ou ka gen konbyen lajan nan anndan kay la. Wi ou bezwen lajan pou fonksyone, men lajan pa tou. Paske ou ka gen lajan an la, ou tonbe la, se yon moun ki pou pran telefòn, ki pou rele 911 pou ou, oubyen pou rele mande èd si nan peyi kote li ye a, pa genyen kote pou yo rele 911, pou yo rele anbilans. Men, li se yon moun ki ka gentan pase yon ti dlo nan figi w. Li gen valè nan vi w menm jan w ap jere lajan fò w jere moun nan ki bò kote w la tou. Kèlkeswa moun nan ye a. Depi w wè se pa yon ipokrit, ou menm tou fò w pa bat pou se yon ipokrit ki la k ap pran avantaj sou moun. Si w vin lakay moun nan, moun nan ba w dòmi. Men pa espere ke moun nan pral fè tout bagay pou ou. Ou menm tou ou gen sa w ka ofri moun nan. E si moun nan se lakay ou li vini, li ou ofri l dòmi, li menm tou li gen bagay li ka ofri w. Men fò w pa twò souzestime moun nan. E tou ou menm ki vin lakay moun nan tou, fòk ou pa twò pran avantaj, fò w pa bliye ke moun nan se yon sakrifis li fè pou l gen kote pou nou dòmi an. Fòk ou respekte. Respè mityèl nan relasyon se yon bagay pou nou konsidere anpil. Ok, si mwen zanmi w, mwen pa zanmi w pou ban m tout pwoblèm ou, m gen pwoblèm pa m. Depi w rankontre avè m se pwoblèm w ap ban mwen, se pwoblèm ki sesi pa mache, ki sesi pa mache nan. Depi 2 jou w rankontre avè m, m p ap ka kole bò kote w paske w ap detenn enèji m mwen menm. So ou pa gen yon moun w ap byen ansanm avè l, ou pa ka gen yon sè, yon frè, yon zanmi depi w rele l nan telefòn, se pwoblèm ou pran vide sou li. Non, se pa konsa bagay lan ye, nou chak nou gen pwoblèm pèsonèl pa nou. Gen moman fòk nou bay ti blag, gen moman fòk nou detann nou tou. Se pa kesyon yon grenn jou w ap veye, w ap veye grenn jou Valentine's, w ap veye grenn jou Mother's Day, w ap veye grenn jou Father's Day, non. Men gen moman fò w rele m pou mande m, Ey pitit kòman w ye? Kòman aktivite yo ye pou ou? M konnen kòman bagay yo ye lòt bò a, oubyen m konnen kòman bagay yo ye Ayiti. M konnen kòman bagay yo ye Sendomeng. Kòman bagay yo ye pitit? Kòman w ap jere tèt ou? M espere tout bagay anfòm pou ou. Gen moman fò w fè moun nan santi ke li enpòtan nan vi w. Gen moman mesye a leve nan kay la, madanm nan leve nan kay la, Hey, cheri, kòman nou ye? Kòman w santi sante w? Kòman w te pase nwit lan? Kòman w te ye nan travay la? Kòman travay la te ye? E pa tout lè, gen dwa pa konsa chak jou, men gen moman fòk ou fè moun nan raple l ou care pou li. Gen moman tou fòk ou fè moun nan santi, fòk ou di l ou renmen l. Mwen renmen w. Gen, e pa lè moun nan pa la pou w ap di mezanmi jan m te renmen entèl. Bon moun nan te bò kote w, ou pa janm di l yon jou ou renmen l. Ou gen dwa montre moun nan ke w renmen l, li gen dwa pa santi sa wi. Men fò w di l li. Tanzantan fò w raple moun nan, ou sonje m renmen w cheri. Ou konnen m renmen w cheri. Ok? Raple moun nan ke w renmen l. Sa p ap deranje w si w raple moun nan ke w renmen l. Ok? Raple moun nan ke ou renmen l. De tout fason, mwen p ap dire lontan, mwen jis te pote ti konsèy sa ba ou. Se te Queen Nadège. Mèsi paske ou vini sou chanèl la. Pa bliye pataje. Kòman w ap ka fè tande m ankò, se lè ke ou pataje videyo yo, ou ban m yon kòmant, ou like, ok? Fè yon lòt moun tande mesaj sa. Bòn joune, lanmou ak respè pou ou. Bòn nwi, sa pral depan de ki lè ou pral tande videyo a. Mwen renmen w, bienvenue sou Queen Nadège Channel. Mwah! Stay tuned for next video. I love you.